Bonswa, demwazèl. Bonswa, mesye. Kouman w ye? Anfòm? Anfòm, wi, gras a Dye, wi. Mwen anfòm. Bò isi a w abite? Wi. Trè byen. Mwen ta renmen ou fè m kado yon minit. Si sa pa posib. Fò ta pale rapid wi paske m prese. Prese jan m wè w ap mache la, m pa twò prese non. M prese. Kòman w di w prese? Kòman w rele? Non, ou panse non m enpòtan? Non, ou vrèman enpòtan pou mwen. Ok, Kedou. Mwen se Jean. Mwen vrèman kontan paske w pase la, mwen rele w yon kote. Wi, m t ap toujou menm kote. Sòf di sa w di an rapid. Mwen ta renmen konnen ki bò w abite bò isi a, si sa posib. Ki bò m abite? Peyi an pa bon, m pa ka di w kote m abite. Non, jis mwen pa yon move moun, mwen se yon bon moun. Ou pa ka gade yon moun sou zye sèlman pou di l bon moun, m pa konnen w si w bon moun. Bon, parèt w ap parèt la, si w te ka gentan konn, si w te ka ouvri kè m pou w te gentan wè sa k make anndan kè m pou ou, ou t ap gentan gwòs ban mwen. Ebyen oke, m tande sa twòp. Di m sa w ap di m nan pou m ale. Franchman, m pa repete w anyen non, ou di w tande sa twòp. Sa w di an? Sa pa enposib pou w ta ban m nimewo telefòn mwen, ou ta pale avè m plis? Nimewo telefòn mwen? Malerezman m pa gen telefòn. Pa gen telefòn? Non. Sa k fè w pa gen telefòn? M gen yon gran frè m, li tèlman jalou, li refize ban m telefòn. Ah, bagay gran frè w ap pale la, just mwen menm m ka fè w kado yon telefòn. Vrèman? Sa pa enposib? M pa kwè l ap enposib non. E lè w parèt la, avè l lakay ou? Men m pa yon bebe, m ap sèlman di l. Men lè w pa yon bebe, poukisa paran w pa ba w telefòn? Gran frè m nan pa deside ban m telefòn. Menm ke l jalou, cheri, sa pa enposib pou paran w ba w telefòn. Bon, m pa konnen, sa se desizyon l. Mezanmi sis, gade jan sis mwen bèl mezanmi. Konsa w bèl tou cheri. Men kisa sa fè m sipoze di sa. Men cheri m oblije nou pa tap kite m vini, m bezwen vini nan peyi m. Son peyi etranje pa peyi m cheri. Nou bouke lòt bò sa nan afè ensekirite ki gen Ayiti, moun dyaspora n ta anvi vin nan peyi a. But nou travay twò di cheri. Nou ta. Cheri men pito ou rete kote w ye la. Men cheri, e ou menm kap viv ladann nan cheri. Apa m di w mwen pa sòti. Nou pa sòti map vini tou sèl regrè m genyen ou sonje dènye fwa m te vini an lè w te ansent Sherley a nou te mache nou te bon nou te pati nou t al nan pisin nou te fè tout kounya m pap ka fè l men lesansyèl mwen wè nou ou konprann. Cheri sak regle menm. Anfòm wi tati e ou menm. Ala non cheri m kontan wè w wi bebe. Ni mwen tou wi. Fò w degaje w pou tèmine la wi. Wi tati. Ok ma chérie mezanmi so m kontan wè nou m kontan wè nou anfen nan kè m pou nou ta wè pou nou ta oh oh m plis kontan paske w pat konn si m tap vini. Mesi. Kote di nou tap vini, nou tap gentan fè yon ti manje ki te bon wi cheri. Ebyen manje ap gentan fèt apa m la, m la, m la, m la pou 15 jou la. M ap bouke manje manje peyi m. Mwa! Ok, m ap bouke manje manje peyi m cheri. Bon ti manje w te konn fè yo. Hein, kounye a m konnen pi wi epi koupe. Kote, epi apa nou la kote ti pitit lan. Yes la. Sak te pran malèt mwen ti pitit ou an? Li la, li anndan. Oh li anndan. Sista m pa kòman w di sa konsa ah li la li. Televizyon nan chanm kote yo kouche a. Humm sista m pa renmen sa non. Baby. Chérie. Dat m kouche andedan w pa vini. Ah ti foutbòl m tap gad la wi ti repriz wi chérie. M fin m gen dòmi. M gen dòmi. Humm mwen Kote map dòmi la a? M leve bonè. Ou leve bonè? Bon ale. Kote m prale la? Se. Lè l gentan tout lè sa a cheri. Ay. Mwen tèlman fè mal anpil. Oh, ou pa tache la kalòt cheri? Se. Cheri. M pa gen wi. Maten an pandan m ap soti, m kwaze yon demwazèl k ap chèche travay. K ap chèche travay? Kounye a la, m konnen m bezwen yon sèvant. M tou pran ansanm avè l pou Pou travay. Paske m te bezwen sa. Èske w wè se yon bon moun, cheri? Bon, m pa konnen, dayè, premyè fwa m wè l, m p ap ka fin konnen. M p ap ka konnen yon sèl jou. Men m te ba l randevou pou l vini demen maten. Pou te ka pale ansanm avè l konsènan de pri bagay sa yo. M mande l si l lave byen, li di m wi. M mande l si l konn fè manje, li di m wi. Se dezyèm fwa cheri, demen maten n a pale aprè sa. Demen n a pale wi. Ebyen m ap leve bonè m vin fè bwat pou ou, ou dòmi tande. Dakò baby. Men m panse m ale wi. M ta renmen nou repoze ankò wi. M pa konn si depi la pou m ta vin jwenn ou. M pa konnen yon pwochèn fwa. Èske m mèt vin la m ap jwenn ou ankò? Wi, si toutfwa w ap ban m telefòn nan, m ap vin pran lanmou. Ok, pa gen pwoblèm. W ap di m ki lè. Dakò. M panse ke sa pa twò. Jis aprè yon 3, 4 jou. 3, 4 jou men pa yon lè. Nan menm lè a. Li pa yon jou. Ou k di m nan 3, 4 jou men m pa konn ki jou pou m vini. Ok. W ap vini mèkredi. Mèkredi a 3 zè. A 3 zè? A 3 zè. Pase m fin la pwogram nan fini? Non cheri, cheri. Ou wè figi m make moun ki pa gen. M pa konnen. Men ale. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Gen bagay. Gen bagay, gen bagay. Pa gen pwoblèm cheri, gen bagay. Sa tèlman yon timoun ki renmen rete bò kote m. Ou menm ki pa vle a pa Sherley rete. Non, se pa mwen menm ki pa vle. Ou konn. Mwen genlè pa sou moun. Ou menm ki pa sou moun, ou menm ou sou moun ou menm. Non. Hein? Sou moun, li sou moun. Men se sa. Kote li rele Widley? Widley. Widley? Oh, misye pa vle, ou pa ba l rad, vin ba l ti cheri, vin ba l. Vin ba l rad, vin sa. Kòman li twò sal, kite l al benyen avan. Wildine al benyen w chanje w avan. Ti tonton pale, kòman pa manyen l lan? E pou moun tankou tout moun li ye? Non, li pral benyen avan cheri. Non, non, sa pa fè m byen. Non sista, fò l benyen. Kòman pou l benyen avan? Wi, lè l fin benyen l ap vin nan mitan. Wildine vin pale w cheri, vin pale w ma cheri. L al benyen avan cheri. Ok, gen m pa ka ret lakay ou a. Paske jan m wè bagay yo. Poukisa? Poutèt Wildine ki fè w pa ka ret lakay mwen an? So, ou pa ka trete moun konsa. Mwen menm m wè kote moun ap viv. Ebyen n ap prefere voye Wildine ale. Poutèt sa? Wi. Bon, si ou pa panse. Ah, ou egzajere. Kòman pou nou voye l ale? Se trete pou nou voye l ale. Sista moun di w, sista moun di w lè w pran timoun li de sèvis ou, fò w jere timoun nan byen. Paske ou pa konn demen. Ou wè nyès mwen w ap bagay lan la, w ap pran li tankou yon bebe, w ap chouchoute l la. Demen si Dye ve se li menm ki kapab, Wideline ki kapab itil ou. Paske l ap konnen ke ou pa t rann, ou pa t dwe l sa, se yon favè w fè l. Li p ap vle pran repwòch nan men w. Men, ou pa konn wè w konn timoun yo konn men gwosè, malgre tout sakrifis paran yo fè pou yo epi yo di paran yo pa t di yo, paran pa janm fè anyen pou yo, oubyen yo di paran pa t di yo fè yo, se engratitid sa ye. Ou pa konprann. Men li menm l ap konnen ke w pa t dwe l sa. Ou ka yon tèt fè mal la, yon tèt vire e sista, se Wideline k ap vide dlo sou tèt ou anvan wi. M pa kwè Wideline. E vre, Joël ou pran. Hahaay! Sista m ap pran nouvèl ou. Ban m pitit mwen, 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 lage, lage pitit mwen, lage pitit mwen, lage pitit mwen. Lage pitit mwen, lage pitit mwen. Wi, li sipoze fè travay. M konprann men menm jan tou e li nyès mwen sipoze fè travay tou. Kot kouwòn ou? E ma princesse. Oh, genlè ou pa pè de Wideline vin pale nan nèt ou. Sa kesyon bon. Désolé ma chérie. Reyalis, fò jan m wè l la, jan pou m di l la, fò m ka di l li, m p ap ka fè w plezi nan sans sa. Menm lè se nyès mwen ye, paske tout moun se moun. Widline p ap janm ka, kòman m ta di bagay sa, ou di Widline on lè e li menm k ap tankou. Wi, m di l ka plis itil manmi w ke ou menm. Paske ou menm ou pral di manman w pa, e manman w ki te fè w pa t di l fè w, ou ka di ke l pa itil ou anyen, men Widline nenpòt sa l fè pou Widline, Widline ap gen sa rekonesans, paske l konnen l pa dwe l sa, l ap di se yon favè ke l fè l, li p ap vle pran repwòch nan men l. Men tati yon sèl bagay Widline la. Menm ou menm ki la a, Widline te sipoze tankou sè w wi, m te sipoze vin la m pa t bezwen konnen ki moun ki e se diferans tan pou sista m t ap fè pou l te di men nyès mwen wi. Paske m te Non cheri m pa ka mete l nan menm kad ansanm avè l. Non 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 sista pa fè sa. So nou enkwayab hein. Sista pa fè sa cheri. Ou menm k ap pale konsa. Bon cheri kòman w ye menm? Bon ann pale ann pale bagay pa nou cheri. Sa konnen vini manman kochon e pa sa w di la. Ey madanm fè sou gade. Gade ou menm manman ak rena sa anba pay ou sòti. Louko, ou lakay ou san kochon sou, ou fout nan lari a san kochon sou, m pa konprann ou menm. Depi m wè w, m pa ka pa san kochon paske pa pran bò kote w non. M sou kè m, m prèske devan moun. M poko sou kè w cheri. Talè w pa konn. Cheri. Pa manyen m cheri. Bon m di yon pawòl. Pa manyen m. Ann al lòt bò a. Pase isit pou. Madanm pase isit pou. Louko, Louko, mwen menm wi. Pitit menm? Mwen menm ki madan marye m pa gen pitit. Kounya Louko ap pale de pitit nan rèv. Eyy mwen pa de Jezi. Depi nan tèt li pa klè, depi w tande l di yon bagay l ap reyalize. E sesi depi l reve l ap reyalize. Lap jwenn avèm tou. Ah piti, ah piti, ah piti. Kanpe la. Wi, m gen pipi. Eh, madanm Selans. M ap fè l la wi. M ap fè l wi. M ap fè l. Gade. Ou konn sa k pase? Sa w bezwen? Poze w. Kesley mwen bezwen. Ah, ou te mèt pran l. Ou te mèt pran l. Ou vle te pipi. Ou pa vle m te mèt pran l. M pran l deja. Ban m di w yon bagay. Fèmen bouch ou madanm. Fèmen bouch ou. Ou konn sa k pase? Ou wè lè w wè m nan lari ankò. Respekte. Menm pye m ap niche. Vwala cheri. Menm pye m pou niche. E anplis ankò, ou wè Kesley? Si Kesley ta konnen m gen zam, ou wè fatra sa w ap gade la menm, e sou yo y ap vin jwenn ou. Ou wè sa k pase la? Pa gen bagay. Kesley, e sa pa gen bagay sa. Si pawòl la pran lari, m ap fiziye w. E anplis, pitit fi w la, m gen kontwòl li tande. Fè pou pawòl la pran lari. Madanm de la se la. Sa sa pase la. Wi, yo fout kidnape moun pou gason tou kote sa la yo kidnape moun. Wi, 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 se sa m pral di kouzen m men fi a gen zam m te pale Kesley, men fi a gen zam mezanmi, men fi a gen zam e m te pale Kesley e pou l wè, e pou l wè mwen bon bon e pa fout yo Kesley mezanmi, wi Bondye, wi mezanmi kite banm ale. Roze pa moun menm non. Li oze li jwenn mwen nan lari pou lap menase m. Oh man Woodolph kounye a. Ah tenten, kòman l te konprann?